Hello, bonjou, tout fan YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Yè jodi a m pral pale de onikopaji nan timoun, poukisa timoun yo yo menm yo manje zong yo. Nou abitid sa li menm li rive pi plis nan minè ki nèvez avèk entwovèti, li afekte 45 pousan nan adolesan yo. Yon gwo kantite timoun yo soufri de onikopaji, pa kite tèm sa li menm li fè ou pè paske nou ap pale de timoun ki mòde zong yo, yon move abitid ki ka parèt avan laj 3 zan e ke nou dwe evite dire lontan. Byen ke manje zong se yon jès ki komen ke li menm li ye, li gen konsekans negatif sou devlòpman timoun nan, sou sante biko-dantal yo avèk sou estim pwòp tèt yo. M pral di nou poukisa, paske timoun yo yo menm yo manje zong ak kijan nou kapab evite sa. Onikopajya lakay timoun se pa yon maladi men se yon move abitid ki gen yon orijin nèvez. Timoun nan li menm li ka ensiste, li enkyete oswa nan yon moman difisil pou kapab konprann tankou yon chanjman lekòl, nesans yon nouvo frè oswa sè, oswa lanmò nan yon fanmi. Nan kèk ka, move abitid sa li li menm ki se manje zong lan, li ka kòmanse pa imitasyon papa oswa manman osinon yon manm nan fanmi an li konn wè ap fè san li, li toujou kenbe abitid sa, sa li menm li purman anfantin. Malgre ke nan pifò ka, onikofaji, li menm li disparèt avèk laj. Li enpòtan pou timoun nan li menm li pa pèsiste nan move abitid sa paske li gen risk ladan l tou. Anplis de blesi vizib sou dwèt yo, manje zong lan li menm li ka lakoz yon enfeksyon nan jansiv, li ka afekte kwasans dan an, li ka ankouraje aparans veri avèk jenere pwoblèm estim de swa ki se pwòp tèt ou pou pa gen konfyans nan pwòp tèt ou. Kounye a, kisa ki koz avèk ki risk ki genyen nan manje zong? Manje zong se yon fason ki fè fas avèk emosyon nan anfans lan. Manje zong pa yon maladi, jan m te di l deja, men se yon move abitid avèk zak konpilsiv. Sa ve di, li pa fèt avèk konsyans, ni li pa gen yon motivasyon dèyè li. Tankou pou kapab atire atansyon paran yo, pa egzanp. Orijin li, li menm li ta ka nan yon abitid nan souse gwo pous la ki pa t fin elimine. Koz onikopaji a, anpil fwa yo difisil pou kapab presize, byenke li menm li afekte yon gwo kantite timoun, li pi komen nan timoun ki souvan nèvez yo, yo enkyete oswa yo entwovèti. Genyen tou yon koz fizik ki se defisi fè ki lakay yon sentom yo rele pika, ki gen ladan l tandans nan enjere sibstans tankou zong ki pa gen eleman nitritif pou kò a, moun ki esplike sa ki se Ivan Carabaño ki an chèf sèvis pedyatrik nan lopital Rey Juan Carlos Inivèsite lopital Villaba General. Gen lòt koz ankò ki posib, timoun yo yo menm yo ka devlope jès sa tou akoz de kiryozite, annwi, imitasyon, abitid oswa pou yo kapab soulaje strès. Li se yon fason pou kapab jere emosyon nan anfans ou, ok. Jan timoun yo fè l la, ou ka wè konpòtman yo chanje, ou ka wè konpòtman sa nan pitit ou, oubyen li kapab modere, timoun nan li menm li pa blese tèt li, oswa li distrè li, pwobableman li pa gen anyen pou kapab wè avèk enkyete. Kisa kounye a ou ka fè pou timoun nan li menm li pa manje zong li? Onikopaji a, li menm li ka sispann, sitou si ou kòmanse pran prekosyon depi premye moman ou remake ke pitit ou a li menm li gen move abitid sa. Bagay ki pi enpòtan pou fè se ke ou pa reprimande l oswa ou pa pini l mwens, epi pa fè timoun nan wont tou. Wont pou konpòtman l yo, ou dwe esplike l konsekans si l pèsiste fè jès sa san yo pa alame l, men san ou pa kache ki reyalite ki genyen dèyè sa. Epi lòt bagay ou ka fè toujou, ou ka chèche konnen sa ki lakoz sa, remèd lakay tankou lalwa, piman, oswa kèk pwodui famasetik ki gen gou dezagreyab epi ki efikas, ou kapab pase l nan men an pou kapab evite fè sa. Men sa li menm li pap kraze abitid la, abitid la li menm li ap disparèt, pa chanje konpòtman ti kras pa ti kras, e pou sa li menm li rive, sa ki dwe elimine yo se koz ki pwodui onikofaji a, se poutèt sa ou dwe atantif nan sitiyasyon espesifik ki deklanche timoun nan li menm li lage nan manje zong. Lòt bagay ou ka fè ankò ki se aktivite pou kapab kontwole enpilsyon an. Yon fwa ou te idantifye moman strès oswa enkyetid ki mennen timoun nan li menm li manje zong, w ap bay yon lòt opsyon pou kapab kenbe men yo okipe tankou yon moso pat a modle pa egzanp. Objektif la se sispann avèk abitid la nan onikopaji an, repons a yon sètèn sitiyasyon pou kapab ede timoun nan travay di pou ka kontinye move abitid sa. Ou ka mete pansman koulè sou dwèt yo, fason sa, lè li ale mete dwèt li nan bouch li, gou pansman an ap ede l ka kontwole moman an. Epi lòt bagay ou ka ede l fè ankò ki se pratike espò, pran an kont ke onikofaji gen yon orijin nèvez, li p ap fè mal ke timoun nan li menm li pratike plis egzèsis fizik, li ap pi byen kanalize enèji yo. Nan nenpòt ka, si pwoblèm nan li menm li toujou la, li ka kache yon maladi emosyonèl ki dwe trete pa yon espesyalis. Pran anpil pasyans, elimine yon abitid se pa yon kesyon de du jour au lendemain, li se yon pwosesis ki long, dousman avèk gradyèl. Nou pral genyen pou nou kapab ensiste anpil, ankouraje pitit ou a jwenn yon pi bon teknik pou genyen, ankouraje l kite manje zong lan, epi montre li tout sipò ou, pa neglije li. M swete ke videyo sa li menm li te ede nou mes amours, li te sove nou, li te ede nou nan yon sans. Pa bliye mes amours, si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, nou pap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.